Bonjou, kòman nou ye? Donk, jodi a nou vin pale, nou vin fè yon ti diskisyon sou Repiblik Dominikèn. Sa tout moun Ayiti konnen sou non kapital li a ki se Sendomeng. Donk, nou konnen Repiblik Dominikèn se sèl vwazen ke nou genyen. Nou sou yon il, nou de a, sa vle di lè m ap pale, lè m di nou, sa vle di se Ayiti. Nou sou yon il avèk Repiblik Dominikèn kote nou pataje l. Li pran yon mòso, nou pran yon mòso. Men gen yon tan ki te rive nou te konn ap okipe Repiblik Dominikèn. Men defwa yo di devan, devan nèt. Men m kwè nan yon videyo m te gentan di sa. Li pa janm sa vrèman. Devan pa devan nèt. Fò nou kapab wè kounye a Repiblik Dominikèn double nou. La e pa double non. Nan klas kote ke Repiblik Dominikèn ye jounen jodi a, yon moun pa p pèmèt li pou l mete Ayiti ladan l. Byen ke Repiblik Dominikèn osi gen, li nan menm sitiyasyon avè nou defwa, paske pa bliye Repiblik Dominikèn pa yon peyi rich. E non pli li pa yon peyi ki trè trè pov tankou nou, men li fè pati de peyi pov. Bon, Repiblik Dominikèn se yon peyi nan Karayib la, nou konnen deja. Kapital li se Sendomeng, fèt nasyonal li se le 27 fevriye. M kwè menm 27 fevriye ki sot pase a, yo te fete 117 an endepandans yo. Deviz yo ki se non lajan yo ki se pèso dominiken. Donk poukisa kounye a jounen jodi a Repiblik Dominikèn ka pèmèt li pou l di Ayiti ou Ayisyen tout sa yo vle, oubyen yon Ayisyen ki nan peyi yo, yo kapab pèmèt yo fè l nenpòt sa yo vle. Men, tou senpleman paske dirijan nou yo p ap travay. Paske dirijan nou yo p ap travay ki fè ke Repiblik Dominikèn jounen jodi a ka pèmèt li pou yo fè nou tout sa yo vle, di tout sa yo vle, tout ti presyon yo ba nou, kapab wè gen de nan popilasyon, m pa di leta, gen popilasyon an k ap panike. Pa egzanp, lè yo te kidnape 2 dominiken ann Ayiti yo, nèg Gran Ravin yo te kidnape a, nou te tande yon deklarasyon kote ke prezidan dominiken an li menm, li te fè konnen ke li ta pral voye lame l la sou sòl ayisyen an, se pou ke li mande liberasyon de dominiken sa yo. Men, èske l te ka fè l? Paske m te wè anpil panik sou Facebook la, men èske l te ka fè l? Non, li pa t ka fè l. Paske voye lame w sou sòl yon peyi, menm ke peyi a pa gen lame, menm ke peyi a te gen lame, li pa fasil, e si ke w ta voye fè l, se ke w deklare peyi a lagè. Men, èske lè moun pral fè gè a yon peyi, èske se konsa w voye lame a? Non. Avan w voye lame, avan w voye lame w sou yon peyi, ou mande, lè w mande peyi a yon lagè, fò peyi a konnen. Se pa yon kou, se pa yon kou sezi. Pa pou di, hodop, m leve, m voye lame m sou sòl dominikèn nan, epi m jis voye lame m, plop, pou t al goumen avè l. Non, se pa, bagay yo pa fèt konsa. Ou dwe, Repiblik Dominikèn dwe konnen si Ayiti ap voye lame sou sòl li. Ayiti osi dwe konnen si Repiblik Dominikèn ap voye lame sou sòl li vin fè yon bagay. Sa vle di, se kòmsi yon gè, si se yon gè li ye, tou de pati yo dwe konnen pou y ap batay. Ase lè w voye yon kòk, lè w al pran, lè w al nan gagè, ou al mete de kòk nan gagè. Ou pa mare je yonn. Tou de wè. Tou de konn kisa y ap fè. Men se sa k fè enfòmasyon sa a, m pa t kwè ladan l, paske pa gen okenn rezon ke Repiblik Dominikèn te ka voye lame l. Men videyo sa n ap gade a la, nou ka wè videyo sa m mete a, m pa mete l pou san rezon. Videyo sa mwen mete a, mwen mete ke n ap gade a, se, si n ap gade l byen, nou kapab wè yon grenn Ayisyen ki nan mitan bann Dominiken. Misye genlè te gen yon pwoblèm avèk yon lòt Dominiken, epi li genlè kase tèt misye. Nou kapab wè lòt nèg ki t ap al antre nan machin wouj la. Epi, sa w tande a, bann Dominiken konble misye. Epi misye kòmanse pran kou, misye kòmanse nève tou, gen yon nèg ki vin pran nèg la nan kou, nou kapab wè l, li ba l yon kou. Epi, sa k plis fè m mal nan videyo a, se kote dam nan kase boutèy la nan tèt Ayisyen an. Donk, èske nou te sanse ap pran merit sa yo? Jisteman, men sèn nan pral pase, nou wè kote boutèy la kraze a. Èske nou te sanse ap pran merit sa yo nan men Dominiken? Pou mwen menm, si ke dirijan nou yo pa t salòp, m ap itilize, m ap pèmèt mwen m itilize mo sa, si ke dirijan nou yo pa t kowonpi, nou pa t sanse ap pran sa nan men Dominiken. Epi se pa ke dirijan yo. Nou kapab di tou, tranblemanntè 12 janvye fè nou mal osi. Paske Pòtoprens pa t nan eta l te ye a. Menm ke tout moun pa t ka jwenn travay, men te gen plis, tout, yo te ka fè plis ti degaje yo ke jan nou ye kounye a la. Kounye a nou te, an 2019, nou te 20tyèm peyi ki te pi pov nan mond lan. Kounye a nou pase kòm 15yèm peyi ki pi pov nan mond lan. Pou menm, ou di 15yèm nan. Lè m di 15yèm nan, ou ka panse ke se yon pa nou fè, se yon pa nou fè an avan? Men non, jisteman. Lè w se 20tyèm peyi, se kòmsi w te lwen. Men lè w kòmanse ap pran 15yèm, w al pran 10yèm, w al pran senkyèm. Epi w rive nan premye peyi ki pi pov nan mond lan. Se kòmsi ou se peyi ki pi pov nan mond lan. Tout tan w wè Ayiti ap avanse nan 15yèm, 10yèm, kote sa yo, se peyi, se pi pov la vin pi pov wi. Se kòmsi nan 10 an pouvwa PHTK a, pa gen anyen ki reyalize nan peyi a. Donk, m te gentan di nou sa o debi, video a se yon deba li ye, n ap tande m ap pale, se yon deba. Donk, se pa gen anyen ki reyalize nan peyi a nan sou pouvwa PHTK. Byen ke m konnen ke gen fanatik PHTK ki ka anba video sa la, k ap di nenpòt bagay, nou mèt di sa w vle, nan 10 an PHTK, Martelly avèk Jovenel Moïse, pa gen anyen ki reyalize nan peyi a. Donk, Jovenel Moïse, nou kapab wè misye gen volonte. Donk, sa vle di ke mwen menm mwen pa kont pouvwa PHTK. Gen volonte pou fè. Men kisa k fè l pa ka fè? Se sa, se la kesyon an pral poze. Kisa ki fè l pa ka fè? Se vre ke nou te wè avan, avèk palman an, sa pa t pase twò byen. Lajan ki te pou debloke, ki pa t ka debloke. Men, poukisa tout jounen nou bezwen debloke yon lajan k ap soti lòt peyi? Tout se dèt, tout sa peyi yo, lòt peyi yo ap ba ou se dèt y ap akimile sou tèt peyi a pou yon lòt prezidan k ap vini pou l al peye. Poukisa nou pa bat pou nou relanse ekonomi peyi a? Men Sendomeng se sa yo fè, yo jis chèche relanse ekonomi peyi yo, swa ke nan tourism, swa ke nan lòt peyi yo vin fè envesti nan peyi yo, yo relanse ekonomi peyi yo pou ke yo menm, pou peyi yo ka mache. San ekonomi, kòman peyi a pral mache? Si nou chita la n ap mande Etazini, n ap mande Lafrans, n ap mande Kanada, èske peyi a ap avanse? Peyi a pa gen okenn pa an avan peyi a ap fè. Tout tan w tande Jovenel ap pale, wi m bezwen met kouran 24 sou 24, e m t al Taywann, m t al ki kote sa, pou, èske konsa peyi, e pa konsa peyi a ap gen kouran 24 sou 24. Se vre ke gen lòt ti vil, ou tande Jovenel pe. Jovenel met kouran 24 sou 24 pou yon ti tan. Pou yon ti tan l mete l. Sa se jis ti bagay Jovenel achte pou l mete kouran pou yon ti tan. Men se pa yon kouran 24 sou 24 ki pral dire 10 ou 20 tan. Sa se pou yon ti tan l la. Men si nou menm, nou te genyen pwòp fon pa nou, nou t ap depanse nan kès leta nou, nou pa t ap al mande lòt peyi. Èske sa Jovenel mete a lè l fè 10 an, èske aprè nou ta pral mande yon lòt peyi ankò pou ke nou te vin ranfòse yo? Non, nou t ap fouye. Se kòmsi lè w di konsa m fouye men m nan pòch mwen, m achte manje m pou m manje. Se kòmsi nou t ap fouye men nou nan pòch nou pou nou mete kouran nan peyi nou. Men kounye a la, sa ke moun wè ki pati nan Repiblik Dominikèn yo. Sa se moun, se bon travayè, se moun ki pa deside pran zam. Sa se bon travayè nou gen nan peyi a ki te ka ap travay. Men, elas, yo pa jwenn li. Depi ou pa jwenn li, ou pa ka fè l. Si moun nan li menm li abitye travay, li bezwen travay la, e li pa gen move ide ki pase nan tèt li. Li pa pral pran zam tankou lòt nèg yo ap fè l la. Li pa pral okipe vye senatè k ap al di al sekirize eleksyon oubyen al gaye foul manifestasyon, aprè m ap ba w yon djòb. Non, yo gentan konnen pa djòb senatè pral ba yo a. Se yon zam. Ba yo yon galil. Se sa yo pral fè pou yo. Kisa yo pral fè pou yo ankò? Men timoun sa yo menm, jan yo toujou di l ann Ayiti, timoun ki fèt nan lakou, ki leve nan lakou, yo p ap pran bagay sa yo nan men moun. Yo pito al pran imilyasyon lòt kote. Epi, yo gentan konnen travay y ap travay. Epi aprè, yo retounen lakay yo avèk yon bagay. Men, lè se zam ou ba yo. Aprè yo gentan konnen yo la pou 5 an. Enben, se pou 5 an yo la, aprè w fin ba yo l nan tire pit avèk lapolis. Epi yo tonbe mouri. Enben, se sa m te vin pale jodi a. Nou ka wè, nou kapab wè yon deklarasyon prezidan dominiken an fè. Misye, kòman misye rele menm? Luis Abinader? M pa konn si se konsa l pwononse non, moun k ap viv an Repiblik Dominikèn mwen. Paske m wè nan videyo m yo la, m wè gen anpil moun an Repiblik Dominikèn ki gade yo. Ayiti e Repiblik Dominikèn. Bon, sa m ap di a, se pa pou di m kont nou. Li nan enterè nou, li nan enterè tout Ayisyen. Si nou te kab wè peyi a fè yon pa tankou Repiblik Dominikèn, m panse gen anpil moun, gen anpil pitit peyi a la k ap tann sa pou yo retounen lakay yo. Bon, deklarasyon m t ap pale e Repiblik Dominikèn e prezidan yo a fè a, ki deklarasyon li? Misye fè konprann ke li pral konstwi yon mi, sa vle di li pral fwontyè a, li pral konstwi yon mi tankou jan Etazini t ap fè l avèk Meksik la. Misye pral konstwi yon mi, sa ki pral pèmèt yo kontwole plis imigrasyon, kontwole plis lè Ayisyen yo ap rantre. Byen ke sa l pral fè a, se pa yon bagay k ap mal, men se jis yon imilyasyon l ap ye. Imajine w kote Repiblik Dominikèn, kote Sendomeng ki ta pral bare avè nou pou ke nou pa ka antre. Men se jis yo pa bare pou nou pa antre non. Yo gen rezon yo. Bon kot, yon kote m ba yo rezon yo, e yon kote m ba nou tò. Yo fè l paske nou menm, pa egzanp, lè lapolis mete rechèch dèyè yon moun nan peyi a, hop, l ale, l al an Repiblik Dominikèn. Yo vòlè yon machin nan peyi a. Kot y ale, y al an Repiblik Dominikèn. Men yo menm yo p ap ka gade l konsa. Yo menm, pandansetan n ap di yo fè yon pa, yo fè yon pa. Men yo menm se yon peyi y ap fè. Yo p ap dakò pou nou menm vin antre nan peyi yo, vin fè nenpòt bagay. Se nòmal, li nòmal. Donk, pa bliye nan ti videyo sa, w ap ka bay, lage, mete avi pa w nan kòmantè a. Di èske si w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou kapab ekri nou sou Facebook. Videyo sa nou te gentan poste sou Facebook deja. Ou kapab sou Facebook, al ekri nou sou Haiti Politique. Sou Messenger n ap reponn ou. Di nou kòman bagay yo pase pou ou. Èske ou menm w ap byen viv, ou santi w byen an Repiblik Dominikèn? Èske ou menm se menm sa misye ap pran la? Èske li menm se li menm w ap pran? Èske se jan granmoun yo toujou di l, èske se nen w bouche pou bwè dlo santi a? Eksplike nou kòman bagay yo ap pase pou ou. Donk pa bliye pataje ti videyo sa a, abòne, epi like, toujou tann lè nou lage ti videyo, toujou sipòte nou, nou menm travay n ap fè a, yo pa peye nou pou li. Pa panse ou pa wè abòne nou yo, ou kapab di a chèn sa a, ou pa, deja ou gentan wè videyo yo. 12 view, 300, donk se pa videyo moun k ap touche sou YouTube. Men bon, nou jis renmen travay la n ap fè l, nou jis renmen fè ti deba, fè bay ti enfòmasyon lè nou gen tan. Ou menm ou kapab di, ou menm k ap pale de Repiblik Dominikèn nan, ki kote w ap viv? M pa, nou pa, mwen menm, m pa konn ki kote m ap viv. Bon, m panse sa se yon kesyon ki pèsonèl pou si yon moun t ap vin avè l, se yon kesyon ki pèsonèl. M pa viv an Repiblik Dominikèn, m pa viv aletranje, m ap viv Ayiti, men m p ap ka di nou konnen peyi a danjere. Lè w ap pale de bagay sa yo, ou pa ka bay vil w ap viv Ayiti. Donk, pa bliye abòne, like, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo.